Randevou pou viza imanitè e randevou pou viza regwoupman familyal pou Brezil. Ebyen nou vini ansanm pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avè w zanmi sou chanèl pa w la, chanèl Info Voyage TV. Nou swete w byenvini, ou menm ki apèn rive sou chanèl la. Premye sa pou gen pou fè, abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn notifikasyon de chak videyo ke nou poste sou chanèl sa. Ebyen lè w fin abòne, bay yon like. Ou menm ki deja abòne ak chanèl la, nou remèsye w, n ap mande w pou kontinye pataje videyo nou yo avèk zanmi, fanmi, afen ke fanmi Info Voyage TV yo kapab grandi plis. E se konsa, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ebyen, nou vin pote yon eklèsisman pou ou, yon detay osijè de viza imanitè pou Brezil dan lane 2025 sa. Ebyen, avan tou, gade sou ekran nou ansanm avèk nou, nou vin pote yon ti eklèsisman sou pou ou. Petèt ou menm ki te pran randevou nan randevou ke yo te bay pou regwoupman familyal nan mwa janvye ki sot pase a. Gade sou ekran nou la, w ap wè nou sou yon paj yon randevou. Ebyen, avan tou sa nou di w, OIM bay aksè pou w kapab adisyone yon manm nan fanmi ke ou pa t gentan pran randevou pou li nan randevou yo t ap bay nan mwa janvye ki sot pase la. Ebyen, si w te pran yon randevou pou regwoupman familyal sou sistèm nan, pa bliye randevou sa yo te bay li se pou moun ki te rantre isi Brezil sou viza imanitè, oubyen moun ki te rantre pa fwontyè. Ebyen, si w se youn nan moun sa yo ki te rantre e ou te gen aksè sa pou w te pran randevou si w te kapab, ebyen, pou w te kapab pran randevou pou w te fè regwoupman familyal pou yon manm fanmi w ki nan peyi Dayiti. Ou konprann? Sa vle di si w te pran randevou sa a, ebyen, ou te gen kèk manm fanmi ou pa t gentan adisyone sou sistèm nan, ebyen, nan randevou ke ou te pran an, ebyen, ou kapab adisyone li. Nan moman sa a kote m ap pale ansanm avè w la a, yo bay aksè sou sistèm nan pou w kapab fè sa. Premyèman, w ap vini sou, lè w antre sou paj la, w ap klike sou Editar. Lè w fin klike sou Editar, li pral ba ou yon paj kote ke pou w kapab adisyone manm fanmi lan. W ap klike sou Next. Epi la w ap chwazi konbyen moun w ap mete, si se 2 oubyen yonn oubyen 3, m pa konnen, w ap konnen ki kantite moun w ap mete, epi w ap klike sou Next. Lè ou fin klike sou Next, li pral ba ou kote pou mete done moun w ap adisyone a. Ou wè la li di Adicione family member. Se di ke w ap adisyone manm fanmi nan. W ap klike sou li, epi li pral ba ou paj kote pou mete tout done moun nan. W ap mete non moun nan, sinyati li, w ap mete nimewo paspò li, menm jan ou te pran premye randevou a. Epi lè w fin mete tout done sa yo, w ap vin klike sou Next. Epi la, li pral konfime ke moun sa li menm, li genyen, li fè pati manm fanmi lan, epi li gen pou l kapab al prezante nan OIM nan premye dat randevou ke ou te pran. Ebyen, mwen wè ke opòtinite sa yo bay sou sistèm nan pou adisyone yon manm fanmi, pa bliye se moun ki fè pati manm fanmi regwoupman familyal. Pa bliye, randevou a se pou randevou regwoupman familyal. Moun ki te rantre sou viza imanitè oubyen moun ki te rantre pa fwontyè. Si ou te pran yon randevou pou yonn nan moun sa a, oubyen ou te gen plis moun nan fanmi lan, ou pa t gentan gen aksè pou mete l, enben yo ba ou aksè pou adisyone l. Ou konprann? Si ou te genyen plis moun nan fanmi lan, ou pa t gentan jwenn chans pou te pran randevou pou manm fanmi, plizyè manm fanmi, men ou te pran yon sèl randevou, ou gen aksè pou adisyone l. Pa bliye, se randevou regwoupman familyal. Moun ki te rantre Brezil pa fwontyè oubyen avèk yon viza imanitè, oubyen ki te antre avèk yon lòt tip viza ki se pa viza regwoupman familyal ni viza ke ou te pran nan pwogram Lula a. Ebyen, an nou antre dirèkteman sou kesyon viza imanitè. Zanmi m, pou nou, kòman sa ye pou randevou pou viza imanitè ane 2025 sa? Ebyen, pa bliye zanmi m, sa n ap rebwose avè w e ke nou te deja di sa nan yon lòt videyo ke nou te fè. Ebyen, depi 31 desanm ki sot pase, 31 desanm 2024 la, nou konnen gouvènman Brezil te fè soti yon nòt. E nòt ke l te fè soti a, li reapwouve viza imanitè pou Ayisyen ankò. Menm jan li fè l pou lòt nasyon, anpil lòt nasyon Afganistan, li fè l pou plizyè lòt nasyon ankò, li refè l pou Ayisyen. Men pa bliye, se yon bagay ki pa p menm jan li te ye. Kòman l te ye? Menm jan nou konnen se nòmal, se OIM ki te konn ba l randevou yo. Ebyen, ou fin pran randevou, tout dokiman w bon, ou al depoze nan OIM, aprè sa, ou achte tikè, ou jwenn viza, ou achte tikè w pou vin Brezil. Men ane sa a, selon dekrè gouvènman Brezil la te fè sòti, ebyen, li p ap menm jan. Sèl sa nou poko ka di w, nou poko ka di w se te OIM ou non ki pral gen aksè pou bay sistèm randevou a. Men sèl sa nou konnen daprè dekrè a, se yon seri de òganizasyon isi Brezil ki pral konnen ki kantite Ayisyen k ap apwouve pou jwenn viza imanitè pou vin Brezil. Ebyen nou pa konnen òganizasyon sa yo ki fason yo pral fè pou yo jwenn kantite Ayisyen sa a ki apwouve a. Nou pa konnen se te yon sistèm ke yo pral mete disponib pou moun kapab anrejistre sou sistèm nan, pou yo pou prezante dokiman pou yo konnen si yo apwouve ou non. Nou pa konnen tou se te OIM yo pral bay aksè sa pou mete sistèm sa, nou pa konnen. Men sèl sa nou konnen, nou konnen se yon seri de òganizasyon ki pral resevwa Ayisyen ki apwouve pou jwenn viza imanitè pou vin Brezil yo. Lè yo fin jwenn viza sa, se pou yo vin Brezil, se yon seri de òganizasyon ki pral resevwa yo pou ba yo lojman, pou ba yo travay e pou ede yo pale pòtigè osi. Ebyen, se sa k fè nou vini pou nou kapab eklèsi w, paske sou chanèl sa a, nou la pou nou kapab eklèsi w e pou nou kapab retire dout ou. Pa bliye, ou menm k ap tann viza, yon randevou pou viza imanitè, pran pasyans, w ap jwenn li kanmenm paske dekrè a te sòti e dekrè a apwouve pou Ayisyen jwenn viza imanitè. Men se pa tout Ayisyen ki pral gen aksè sa a tout bon vre. Se moun ke òganizasyon yo analize ka moun sa yo, yo wè moun sa yo nesesite pou yo kapab jwenn yon viza imanitè pou yo vin Brezil. Se son de moun ki afekte avèk anpil dezas nan peyi Dayiti, selon jan yo pral mete sistèm nan pou moun yo kapab ranpli sou sistèm nan e pral wè ka pa w la, èske w apwouve pou w jwenn viza imanitè pou vin Brezil. Se konsa l ye. Men jiska mentenan, nou poko konnen ki wòl OIM pral jwi nan dosye sa. Pa kite moun ap di w OIM deyò, men poko gen pyès moun ki konnen si OIM deyò. Men gen yon pati ke nou kapab di w sensèreman ke se òganizasyon isi Brezil ki pral konnen ki kantite Ayisyen ki apwouve pou jwenn viza imanitè. Sa a, li te nan dekrè a. Ebyen sa a nou kapab di w li sensèreman. Nou pa konnen ki fason ke yo pral mete pou yo jwenn kantite Ayisyen sa a. Nou si e sèten ke yo pral mete yon sistèm pou sa, ebyen pou Ayisyen nan peyi Dayiti kapab antre sou sistèm nan, pou yo mete dokiman yo, pou yo kapab mete tout done nesesè yo, e la yo pral analize ka a pou yo wè èske w apwouve ou non pou jwenn viza imanitè. Alò, nou konnen nou p ap kite w avèk dout. N ap retire tout dout ou gen e n ap chèche enfòmasyon pou n kapab pote pou ou. Ebyen se sa k fè nou konseye w pou w kapab abòne avèk chanèl la. E lè w fin abòne, bay yon like. Afen ke YouTube kapab rekòmande chanèl la pou plis zanmi. Epi, pa soti sou chanèl la san w pa abòne. Paske lè w abòne avèk chanèl la, chak videyo, enfòmasyon sa nou pote, ebyen w ap jwenn notifikasyon, YouTube ap notifye w ke gen yon nouvo videyo sou chanèl la pou w vin asiste. Paske sou chanèl sa a, nou p ap kite w avèk okenn dout osijè de viza, randevou, kèlkisanswa peyi ke l te kapab ye a, espesyalman pou vin Brezil osijè de viza regwoupman familyal, viza touris, viza imanitè, n ap pote tout enfòmasyon sa yo aktwalize pou ou. Se sa k fè n ap mande w pa soti sou chanèl la san w pa abòne epi san w pa bay yon like, epi afen ke ansanm ansanm chanèl Info Voyage TV kapab grandi. Ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ke Papa Bondye kapab beni w, n ap kwaze ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw, a la pwochèn!